Mezanmi lasosyete, bonswa. Jou ki te 27 dawout lan, IPC, Image Pro Création, te vizite legliz Amazing Grace. Legliz sa k ap dirije pa Pastè Nixon, nou konnen ki isit lan nan Orlando. Si n pa twonpe, nou ap jwenn legliz sa nan 5310 Sylvester Road, Orlando, Florida. M kwè zip kòd lan se 32808. Ou menm ki pa t la nan aktivite sa a, l ap enpòtan pou ke n fè w viv kòman sa te ye. Wi, nou konnen moun yo te kontan wè nou paske li te yon sipriz. Ak tout fyète, ak tout kè kontan, n ap prezante w imaj sa yo. Nou konnen w ap kontan. Wi, se te bèl bagay. Ann avanse, ann swiv. Kamera Lenson. Ou konn tande pawòl la di, valorize moun avan menm yo mouri. Soumèt, fò madanm li admèt ke pastè a se yon sèvitè. Pitit gwoup la leve kanpe paske m se manman gwoup la. Pandan yo t ap viv avè w, ou sipoze montre yo sa yo fè. Enben se nan objektif sa IPC te deplase. Wi, pou mwen se te yon bon bagay. Men mezanmi, kisa m ta dwe fè la? Sa pou fè, separe l bay lòt moun? Non monchè, achte pou achte avè l. Kou l fini, n ap ba ou lòt ankò. Pou mwen menm repons lan pi senp, jis al mande l ankò. Men mezanmi, m plis kwè se legliz pou m ta bay li. Bon, m p ap pran nan youn nan sa nou di m la yo. Lè Bondye ban nou yon kòb, pou mwen menm, m pa menm tande nou di se mèsi pou m ta di mèsi. Men se mèsi nou di. Mèsi legliz la, mèsi tout moun, mèsi IPC tou, ak tout fòs, ak tout kè, nan non IPC, n ap di an tout senserite, gratitid, Mèsi Pastè Nixon, mèsi legliz la, mèsi tout moun. Se te yon bèl jès. Wi, legliz la te kontan, ou ka wè sa. Avèk papa Pilachèd ki ban nou yon potorik gason ki pou travay avè nou. Amen. Ki pou fè nou mache, fè tout moun rekonèt nou paske se premye fwa m vini la, se li menm ki mennen nou la. E m ap mande pitit fi l la si l ka vin resevwa imaj sa pou papa l, pou l ba l silvouplè. Amen, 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 amen. Lenson te ak kamera nan men l t ap fè nou viv imaj yo. Sètifika se pou papa m li ye. Mwen vin pran l pou li paske m oblije vin pran l paske fòk m prezante nou papa m tou, gen moun ki pa konnen l. Pandan ke Ti Lachèt ak fanmi l yo te la pou te asiste aktivite sa. Ansanm avèk Bona tou, se konminezon nou pou nou di papa m mèsi pou moun li ye. Malgre se konsa nou kòmanse, men nou gen pou nou fè sa l te fè pou nou, poukisa yo te bon. Paske imajine w depi lontan retire moun Ayiti pa fasil, pou l retire nou 3 Ayiti konsa, li gen madanm ni avè l, si l te pran nenpòt fanm, li pa t ap ka fè sa. Se madanm ni ki fè l Se poutèt sa moun yo rele m pou m pran l pou papa m. Gen moun k ap di èske se tout kote nou fè l konsa? N ap di mèsi a tout moun ki toujou prè pou sipòte nou e nou p ap neglije di w l ap enpòtan pou w toujou kontinye sipòte nou. Nou menm tou, nou prè pou n sipòte w nan fason ke nou kapab. Se travay pa w la, salè a pa t pou ou? Mwen vle remèsye Pastè Luckson pou N ap avanse an tèt ansanm. Wi, li bon pou nou youn sipòte lòt. Wi, li bon pou nou youn konn valè lòt. Bat yon ti bravo, bat yon ti bravo. Ya, poukisa nou fè sa? Se paske nou konnen. Se bon bagay lè nou youn sipòte lòt. Lè yon moun nan mitan w.